Kisa m fè pou li? Kisa w fè pou li? Kisa pou m te fè pou li ankò? M te sipoze mete l nan yon vitrin? Yo, pran kle machin ou ale, m pral regle yon bagay, ale, then m ap vini. Desann machin nan kounya. Cheri, banm di w, wè si w pa t ansent, m t ap desann fè djèl la. E paske w, tonnè kraze m. Tonnè kraze m ou pa t ap ka fè anyen. Paske w ansent cheri, paske w ansent. Wè si l depase pòt machin nan. Wè si w pa t ansent, non, paske m konnen si m touche w la cheri m lan, m riske yon pakèt bagay, m gen a pèdi. Wè si l depase pòt machin nan antre la ou mèt fè l sa w vle anndan machin ou an. E vre? Ou pa ka pran, se private property moun nan, poukisa w vin anndan machin nan? Get the fuck out of me. Sa vle di ou pa t konn si Kerry te nan gason? Yo, ou crazy man. Oh. Pran machin ou ale. Get the fuck out here. Or I gonna call the cops on you. You getting crazy. Oh, yeah, I'm getting crazy. Se m ale. I need you right now. Get the fuck out. Mwen m ap rekòde l, li te rale telefòn mwen nan men m. Rete live. Pou yo wè, pou lè polis yo vini la, pou yo wè live, pou yo wè live sa l ap fè la. Jan l ap kraze ba machin ou. Ou pa gen dwa sa. Non, men ou frape vit machin mwen, ou enpeche vit machin mwen monte pandan m bezwen al fè wout mwen. Epi gon yon fucking cold deyò a man. Sa moun sa ap fè la? Ou banm yon kalòt? Desann machin nan. W ap peye m sa kanmenm. Desann machin nan, m vle w desann. M p ap desann. Jan w te vini. Epi kòman w fè swiv mwen vin jis la? Mwen menm mwen vle w desann machin nan. M p ap desann. Mete vire telefòn ou an sou mwen. Vire telefòn ou an sou mwen. America tout sa ou fè America rekòde rekòde isi an la. Paske w se fanm, paske w ansent, ou vini w ap kanpe moun nan wout yo la. Vire telefòn ou an sou mwen. Se sèl sa yo gen pou yo montre ki jan de moun ke nou ye isi an la. Yo, ale. Take your key, then go. Desann machin nan. Èske, ok, bon m poze w yon premye kesyon. Mwen vle w desann machin nan. Kisa w vin fè jis la? Ou tou ansent, li fè frèt, sa w vin fè la? Lè fini, gon bagay tou m pa konprann. Nou manke, nou, dèfwa nou rete kòmsi nou san skripil. Epi ou oze w ap di m san skripil. Nou gen, lè nou gen nèg konsa nan men nou, nou pa pran swen yo. Yo mèt antre avèk yon milyon anndan kay nou, manje kòb la anndan, nou pa janm poze moun kesyon kote yo jwenn avè l. Dat li ap travay, kòb lan transma, yo pa janm poze kote yo jwenn avè yo. Manzè pa travay tou non menn. Li gen kat, li gen tout bagay, li di se yon amerikèn li ye, li pa bezwen kat travay, li pap travay, li pa renmen travay. Dat l ap antre avè anndan kay la. Depi avan l ansent li pa renmen travay. Men tout bagay l ap bote men pou timoun anndan kay la, kote yo jwenn yo, leta k bay yo isi an? Yo, fèmen pòt machin nan, li fè frèt. Fèmen pòt machin nan. Se pa pou okipe, men lè yon nèg ap antre, yon jèn gason ap antre avè l, fò mande kote l jwenn avè yo. Oh, ah, men manzè fou vre men, rele polis pou li. Pran telefòn nan, rele polis pou li. Lè l ap kraze machin nan. Yo, ou pa ka fè sa men, ou pa ka fè, ou pa ka fè tout tenten sa yo kot li a. Pa ba l kou non, pa ba, e sa ap chache isi, pa ba l kou non. Se sa ap chache isi an la. Pou manyen yo. Ale, pran, pran, pran bagay ou ale men. Rekòde l, mete live la sou li la pou lè polis yo vini pou yo wè tenten l ap fè la. Pou yo wè tenten l ap fè. Non, m pa pral avè w. M pa prale. E sa, li pa fè wonn pòt la sou wè sa. Shit man. Li pa fè wonn pòt kote w wè li a la. Ou pa wont? Jis kite pou l manke kraze. Li pa gen okenn wont, li pral wont. Pa touche m non. Èske w pa wont? Oh shit. Wè, wè, manzè ansent la ki fè m tout bagay. Jis pa touche l paske kamera sou li ap filme. Tout sa l ap filme la. Jis pa touche l, kite l fè tout sa l ap fè a la. Bat sèlman pou l blese w, telefòn anndan machin nan. Rele polis pou li la kounya pou yo vin mete l deyò la. M ap di m pa konnen w. M ap di m pa konnen w. Ou pa konnen m? M ap di m pa konnen w. Ou crazy. You crazy. You crazy. The fuck? Ou pran.